Gade yon grangou mesye. Lè w genyen bay moun, lè w pa genyen a ba ou tou. Lè w genyen bay moun. Oh! Mesye! M pral mande lepè sa yon ti kòb kanmenm. Misye sanble yon etidyan wi. M pral mande l yon ti monnen la. Genyen bay moun, lè w pa genyen a ba ou tou. Lè w genyen bay moun, lè w. Oh! Sitwayen pa m, kòman w ye la? Amò, ou konnen gen maladi, monchè. Gen maladi, ou pa ka touse nan figi moun konsa, monchè. E, kòman w ye la? Yon bagay m t ap mande w la, pa twò. Sa k pase, sa k pase? Bagay m wè w byen fre la, depi maten la, m konnen m grangou anpil, m grangou, sa vle di ke m gen nenpòt 30 minit la, gon moun k ap pote yon kòb pou mwen la, e moun nan poko pote pou m t al manje la, m konnen jan m wè w la, ou pa ka pa jere mwen, mwen se konn prete m li la, nenpòt lè m kwaze avè w M pa konnen w ap di m prete w, men m pa rekonèt ou, pa ka di m pou m prete w, men. Ebyen fè m kado 50 goud. Fè m kado 50 goud. Sa w ban mwen m ap pran. Ou ban mwen, sa w ban mwen an m ap pran. Ou ban m 50 goud, ou ban m 25 goud, ou ban mwen sa w ban mwen an m ap pran. Dayè mwen m pa yon moun ki gen gwo lide. Men sa k di w si m te gen kòb tou, ou pa gen di w si m te gen kòb. A ou pa ka pa gen kòb, ou sanble yon etidyan, ou sot etidye, ou pa ka pa gen kòb. Papa w sanble a grandon. Monchè, tande, m pa gen monnen non frè. Enben, sa w ban mwen m ap pran, patwon. Tande, tande, ou di m sa m ba w. Sa w ban mwen m ap pran. M pa gen monnen, m ap ba l ou pral chache li. Ban m pran pou ou. Kòman ou pran? Ou twò prese. Ou pral wè, ou prale la, kote w wè ti machin sa. Ou pral vini ou di m pou m ba w 50 peso. Ale men m ap tann ou la. Kote w ap ban mwen la patwon? M ap ba w 50 peso a, fè rapid. Ey, patwon, mèt pran tout. Vin ba l ou, vin ba l ou, vin ba l ou, vin ba l ou. Kisa w di? Mande w si mèt pran tout. Kòman pou m prete w li a? Patwon, ou prete m li kounye a w ap di m pou m retounen prete w l ankò patwon. Ah, ou pa bezwen enkyete. E pa mwen menm ki t ap fè w, ou pa bezwen enkyete w. Anben oke patwon. Ou pa di gon moun ou ap tann oubyen ou pa gon moun ou pral. Ah, e grangou m grangou afè vant mwen m pral regle monchè. M gon grèv nan vant mwen la, yon manifestasyon. Men sa m ap fè pou ou. Konn sa m ap fè pou ou? Paske jan de nèg tankou w yo, m renmen fason w panse. W ap fè yon sèl bagay pou mwen. Ou wè la, èske w wè bò machin sa? Ou pral chita la, w ap chita la, w ap manje bon ti wòch ou sa, ti peso sa. Je suis mort. Je suis enterré.